Jean Baptiste Mikeina, se yon plezi pou mwen. Jodi a mwen pral anseye ou kòman ke ou kapab sòti de 0 a 1000 dola anplis ansanm avèk telefòn ou san ke ou pa sòti lakay ou. Nou gen, nou pral konpli 3 an depi n ap devlope sistèm sa, telefòn ou san ke ou menm ou pa deplase. Ok, mwen pral pataje ekran m nan ansanm avèk ou. Kondisyon sa. Konplè. Konpayi nou an li rele Mike. So nòmalman se 2 sistèm ki kole yo ye paske li gen Mike epi FWP ki se Electronic System Platform E-Learning nou an ki se Mike epi sistèm Bienestar nou an ki se FWP. Ok, so nòmalman sistèm inovasyon. So nòmalman ki pèmèt ke ou kapab gen sante epi pou menm pou ap faktire ansanm avèk sa. Ok, so nòmalman e m pral esplike ou konbyen fason ki genyen nan mond lan ke moun kapab fè kòb. Ok, so kwadran sa ke mwen pral esplike w lan, ok, so nòmalman li vrèman enpòtan pou ou menm pou kapab konprann li paske se li menm ki pral detèmine ki kote ou menm ou ye egzakteman. So w ap byen swiv, nou gen anplwaye, nou gen oto-anplwaye, nou gen sistèm, nou gen envestisè. So nòmalman oto-anplwaye an, se yon moun k ap devlope yon bagay, an sans se yon moun ki gen pwòp biznis li, k ap fè zong oubyen k ap met cheve pou moun, so nòmalman moun sa yo pa vrèman gen tan. Oto-anplwaye an se sa ke li menm li ye, ok. Anplwaye an li menm se yon moun ki depann de yon chèk. Depi l pa gen chèk lan, li pa viv, li pa manje, li pa bwè, kay li pa ka peye anyen, li pa ka fonksyone. Se kòmsi li tou an pàn gaz. Ok, se konsa lè moun nan se yon anplwaye. N ap wè ke gen 60 pousan nan popilasyon an ki anplwaye. So nòmalman n ap wè ke nou gen 35 pousan nan popilasyon an ki oto-anplwaye. N ap wè ke nan pati sa gen 95 pousan nan popilasyon an. Epi sèlman genyen 5 pousan nan lajan an. Ok, nou genyen sistèm nan. Sistèm nan, ki sistèm li kapab ye? Ki sa k kapab yon sistèm? Digicel kapab yon sistèm, ok. So, nòmalman, McDonald kapab yon sistèm, ok. Subway kapab yon sistèm, ok. Walmart yon sistèm, ok. Amazon yon sistèm, ok. Tout sa yo se sistèm yo ye. Sa vle di mèt yo pa bezwen la pou yo fonksyone, ok. Nou gen envèsyon an. Envèsyon kòman li ye? Envèsyon se lè ke ou menm ou mete kòb ou travay pou ou. Ou envesti kòb lan pou li travay pou ou san ke ou menm ou pa bezwen la, ok. N ap wè gen 1 pousan nan popilasyon an k ap fè sa, ok. Epi n ap wè gen 4 pousan nan popilasyon an ki nan sistèm. Li vin ba nou yon total de 5 pousan an total nan popilasyon an. Si w ap byen swiv, nou genyen 95 pousan lajan an la epi sèlman gen 5 pousan nan popilasyon an. So sa vle di, si n ap byen swiv, ou pa gen anpil opòtinite nan bò goch lan, ok. Nan bò dwat lan, ou gen plis opòtinite, ok. So nòmalman, bon nouvèl ke mwen genyen pou ou, se ke nan nenpòt sa ke ou menm ou ye, ou kapab fè l, ok. An di sa ou kapab anplwaye, epi ou menm ou kòmanse ap fè envestisman. Ou kapab anplwaye epi ou nan yon sistèm, ok. So nòmalman, move nouvèl lan, ok, li depann de ou. So sa vle di se ou menm k ap pran desizyon pou menm pou kapab aprann yon bagay nouvo, pou menm pou devlope l. Ok guys, nou pral avanse, w ap wè vizyon nou se pou nou kapab gen enpak pozitif sou lavi anpil moun, pou yo menm pou yo kapab aprann kòman pou yo itilize teknoloji an, pou yo kapab nouvo, an di nouvo antreprenè fanmi w, epi pou menm pou kapab devlope sistèm ou, pou menm pou ka aprann kòman pou jenere kòb ansanm avèk telefòn ou e aprann, an di sa, aprann yon bagay ki pou pèmèt ke ou menm ou kapab soutni fanmi w demen. Ok? So, nòmalman, w ap wè ke konpayi sa, li gen plizyè EOS, ok? Nou gen 2 EOS, epi nou gen Titan Business, nou gen prim, nou gen alyans, nou gen sètifika. So, nòmalman, tout sa yo se bagay ki sètifye ke biznis nou an, li reyèl. Ok? So, nòmalman, n ap wè ke nou genyen 300 000, ok? So, moun k ap itilize sistèm nan, ok? Nou disponib nan 17 peyi nan moman an, ok, guys? Nòmalman, w ap wè rezo yo, an di sa, rezo medya yo, yo pale pou nou, san ke nou menm nou pa bezwen vante tèt nou, ok? So, sa vle di konpayi an se yon konpayi ki nètman reyèl e legal, ok? Kisa ki genyen nan sistèm nan? Kòman ke ou menm ou kapab itilize sistèm nou an? Si w ap byen gade, nou genyen trading, Academy Trading, ok? Nou genyen sistèm trading nan, kote ke ou menm ou kapab aprann kòman pou achte stock, kòman pou menm pou itilize scanner. So, nòmalman, nou gen plizyè bagay nan trading nan. So, nòmalman, se yon akademi ki vrèman enkreyib. So, nòmalman, lè ke ou menm ou gen aksè ansanm avèk li, paske li pèmèt ke ou menm ou kapab konekte ansanm avèk pwofesè yo online, e ou gen sesyon anrejistre, ou gen klas anrejistre, ou gen yon chat WhatsApp, depi ou menm ou pa konprann yon bagay, ou voye yon mesaj pou yo kapab ede w. Ok? Nou genyen sistèm FWP an, ki se pati pwodui yo. Premye pwodui ke nou genyen, li rele Dreams. So, nòmalman, se yon spray ke ou menm ou flite li anba lang ou, li 93% de efektivite. Ok? So, nòmalman, w ap wè ke pwodui nou yo, ok, 100% natirèl. Ok? Nou genyen kafe an. Kafe an, se yon kafe ke ou menm ou kapab itilize l pou anrichi kò w e anrichi mis ou yo. Pa bliye si ou menm ou se yon fi ki toujou konn gen doulè règ, ou kapab kòmanse itilize li. Ok? Pa bliye ke si w se yon gason tou ki gen pwoblèm pou grandi, ok, seksyèlman, ok, ou kapab kòmanse itilize li pou libido ou, ok. Pa bliye ke li apòte pwoteyin pou ou epi li ba w fòs tou pou atikilo w yo, sèlman di w sa pou mis ou yo, epi li ede w jenere setosis, li ede w pèdi pwa, epi li ede w boule grès nan kò w, li ba w enèji, epi li balanse w, li ba ou setosis. Ok, guys. So, nòmalman nou genyen komès elektwonik lan, ki se yon lòt sistèm ke ou menm ou kapab itilize. Nou gen shop online, ok, nou gen tienda, epi nou gen e-commerce, ok. E-commerce lan, kòman ou menm ou kapab itilize li? W ap wè ke nou genyen cash on delivery, nou genyen drop shipping. Se nòmalman kote ke ou menm ou pral aprann kòman pou vann entènasyonal san ke ou pa envesti nan stock, ok? San ke ou pa bezwen achte bagay la an gwo mete lakay ou epi pou pa gen moun pou vann li, ok? Ou p ap bezwen fè sa, sinon w ap sèlman aprann kòman pou menm pou vann entènasyonal san ke ou menm ou pa envesti nan stock. Lè bagay la rive jwenn moun nan epi li menm li peye li, ok? Se konsa ke nou menm nou pral montre w kòman pou vann, ok? Apre sa nou montre w kòman ke pou menm pou vann tou, ke moun nan tou peye nan paj lan, ok? Sa se lè ke ou menm ou vrèman stab nan sans sa, ok? Si n ap byen swiv, gen gwo diferans ant yon shop fizik epi yon shop dijital. So, nòmalman n ap wè shop fizik lan, ou bezwen genyen, an sans ou bezwen lwe yon lokal, ou bezwen gen sèvis elektwonik, ou bezwen anplwaye, ou bezwen vann nasyonal, ok? Epi li gen yon gwo envèsyon. Si n ap swiv diferans ki genyen ant shop online lan, ok, ou pa bezwen moun ki pou travay ansanm avèk ou, epi ou genyen l entènasyonal, li ba envèsyon. So, se diferans sa ke mwen vle pou menm pou kapab konnen an, lè ke ou menm ou mete biznis an fizik ansanm avèk lè ke ou mete l dijital. Ou gen plis avantaj lè ke ou mete l dijital, paske nòmalman, ou pa peye shop, an sans sa, ou pa peye lokal lan, ou pa bezwen moun travay ansanm avèk ou, sinon se ou menm ki administre biznis ou. Ok? Si w ap swiv, nan komès elektwonik lan, ou gen 30 a 60%. Imajine w, 30 a 60% ou chita lakay ou w ap touche l ak telefòn ou. Kòman ou t ap santi w? Kòman li t ap ede w? Ok? Si n ap swiv, n ap wè lidè sa, li itilize sistèm piblisite. Ok? Nou montre w kòman pou fè li an piblisite, an menm tan nou montre w kòman pou fè li òganik. N ap wè la, li envesti sèlman 5 dola 79 moun ekri li. Ok? So, nòmalman, sa se rezilta lidè k ap itilize tienda. Ok? Tienda. Tienda se lè ke ou gen pwodui an rive nan men w, ou revann li. Ok? Lè sa, manman lajan pou ou, pitit lan pou ou. Tout pou ou, ok? So, nòmalman, nou sèlman montre w kòman, ok, ou menm ou kapab reponn yon mesaj epi pou menm pou ap fè 100, 200 dola, ok, nan yon jounen ansanm avèk telefòn ou, ok, san ke ou menm ou pa menm bezwen sòti. Nou pa bezwen ekri yon fanmi w tou pou l achte l nan men w, sinon nou montre w kòman pou vann li entènasyonal san ke ou menm ou pa bezwen sòti lakay ou, ok? Si w ap byen swiv, gen moun tou ki konn di, so, mwen menm, mwen pa vrèman renmen parèt figi m sou rezo sosyo an. Si w se yon moun konsa, ou kapab itilize sistèm sa. Ou sèlman parèt men w, ou sèlman parèt sa ke ou menm ou gen nan men w pou vann moun nan, ok? Epi pou moun nan kapab wè videyo an, ok? Si n ap byen gade, n ap wè lidè sa, li sèlman parèt men li, 65 moun kòmante videyo l lan, 78 moun anrejistre li, ok? Swa, w ap wè 487 moun, ok, like videyo an, ok? So, sa vle di, ou gen opòtinite pou menm pou kòmanse faktire san ke w pa bezwen parèt tèt ou sou rezo sosyo an, ok? So, sa vle di si w se yon moun ki pa renmen parèt tèt ou sou rezo sosyo an, opòtinite sa, se pou ou, ok? So, nòmalman, nou gen yon pwogram nan biznis, ki se yon pwogram ki vrèman enpòtan, e mwen vrèman renmen li pou m pataje l ansanm avèk tout moun ki bezwen opòtinite yo. Paske pwogram sa, se pwogram anbasadè yo. Mikeina, kisa ki yon anbasadè? Yon anbasadè se yon moun ki deside reprezante yon mak. Li deside reprezante mak lan pou l konekte ansanm avèk vizyon mak lan epi pou l rekòmande mak lan. Kòman w rekòmande mak lan? Ou pale lòt moun de li, Ok? So, nòmalman, se sa ke, sa se pati an. Pati kote ke ou menm ou pral rekòmande moun mak lan, epi yo menm y ap peye w pou sa. So, nòmalman, n ap wè ke premye gen an, se yon gen 350, yon lidè k ap touche 350 dola chak mwa, ok, kote chak kenzèn y ap ba li 175 dola, ok. Nou gen lidè tou, gen 1000 k ap touche 500 dola chak kenzèn, ok. Nou gen lidè gen 3000 k ap touche 1500 dola chak kenzèn. So, nòmalman, se ou menm ki pral deside ki lidè ou vle ye, si w vle yon lidè gen 3000 oubyen yon lidè 10 K, yon lidè 60 K, oubyen yon lidè 500 dola. Ok, li pral depann de ou paske tout kòb yo, yo la, y ap tann ou, ou menm ou sèlman bezwen aplike sistèm nan. Ok, guys. Si n ap byen swiv, nou gen FWP Life, ki se Club 100, Club 200, Club 400. Kòb sa yo, yo ba ou lè ke ou menm ou kalifye yo. Ok, sa se tout bonis ke ou menm ou genyen antanke anbasadè mak lan. Nou pral ba ou lòt bonis yo toujou. Ok, sa se Club 100, Club 200, yo montre w kòman ke ou menm ou sèlman bezwen 200 pwen pou ou menm pou kalifye 200 yo. Ok, nou gen club, ok, nou gen club 400 ki se club ki pral vwayaje ansanm avèk nou Brezil lan, ok, club sa, gen moun ki konn di m, Kerina, kisa m ap bezwen pou m vwayaje Brezil lan? So nòmalman ou sèlman bezwen kalifye ran an. Premye bagay ou pral bezwen, ou pral bezwen lanse w nan biznis lan antanke anbasadè, epi pou ou menm pou kapab genyen premye kliyan w yo, ok, de premye kliyan w yo pou ou menm pou kapab gen pwen yo, epi pou kapab vwayaje ansanm avèk nou. Pa bliye ke tikè pa sou kont ou, manje bwè pa sou kont ou, manje bwè pa sou kont ou, so nòmalman, ok, anyen, anyen, absoliman anyen pa sou kont ou, ou sèlman bezwen aplike tout sa ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou yo, ok? Ok guys, so nòmalman, si n ap byen swiv sa ke ou menm w ap bezwen pou ou menm pou kapab kalifye ran epi pou ou menm pou kapab gen aksè vwayaje ansanm avèk nou. Pa bliye se 3 nwit, 4 jou li ye, Brezil, tout bagay peye, ok? So nòmalman aprè y ap ba ou yon bonis 250 dola pou ou menm pou kouvri pasaj ankò. Ok? So tout sa yo ou kapab kalifye yo. Pa bliye ke w ap gen opòtinite pou vwayaje ansanm avèk yon lòt moun, men ki pa nan konpayi an. Swa li gen dwa yon moun ki poko enskri nan konpayi an, men ki fanmi w, yon moun de pwòch ou. Ok, men sa yo se ou menm k ap deside. Ok guys, nou pral avanse. N ap wè ke nou gen lòt bonis ankò, lè ke ou menm ou se anbasadè biznis lan. Ou gen bonis vwayaj lan, bonis machin, epi bonis depatman. Ok, bonis sa yo ou sèlman bezwen aplike menm bagay ke ou menm ou te aplike pou te kapab kalifye premye chèk 300 dola w lan, premye chèk 500 dola w lan, ou konprann, premye chèk ou yo, so nòmalman se menm bagay lan w ap toujou aplike. Ok. Nou genyen pwochèn vwayaj nou yo, ok, ki se Bahamas, Punta Cana epi Mondyal 2026 lan pou ou menm pou kapab ale ansanm avèk nou antanke anbasadè. Lè sa w ap yon lidè k ap touche 10 000 dola, yon lidè k ap touche 30 000 dola, ok, ansanm avèk yon lidè k ap touche 3 K, ok. So, nòmalman sa se tout lòt vwayaj ke nou te genyen yo nan konpayi an. So, ou gentan wè tout enfòmasyon biznis, ok. Ou wè tout enfòmasyon biznis lan, tout sa ke nou genyen ladan l, tout sa ke ou menm ou kapab itilize nan biznis lan. Kounye a, nou pral pase nan pati kote ke ou menm ou pral chwazi kòman ke ou menm ou vle lanse biznis lan. Ok? So, nòmalman nou genyen 3 package sa yo. Nou genyen package basic, package pwofesyonèl, epi package premium. Package basic lan, se yon package ki gen 8 spray, 6 senti a, ki se kafe an. So la, k ap koute w 330 dola pou ou menm pou lanse biznis lan. Ok? Apre sa, nou gen package pwofesyonèl la. Package pwofesyonèl lan, se yon package ki gen 20 spray, 13 kafe, ok, k ap sòti w 600 dola pou ou menm pou lanse biznis lan. Ok? Apre sa, nou gen package 40 spray, 30 kafe an, ki se yon package 1145 dola pou ou menm pou lanse biznis lan. Ok? Apre sa, nou gen pou moun k ap viv Chili yo, pou moun k ap viv Pewou yo, moun k ap viv Etazini. Moun k ap viv Etazini yo kapab gen detox nou yo, yo kapab gen kafe an, ok, yo kapab gen senti a, recover lan, yo kapab gen li. So, nòmalman, moun k ap viv Chili yo, yo kapab gen e-box epi Renova, ok. Pa bliye ke Renova a, so nòmalman ou pa vann te a 300 dola, ou kapab itilize l pou 260 dola. Apre sa, e-box lan, so package sa li inite a 270, ou kapab itilize li a 200 dola kounye a pou lanse biznis. Nou gen package dijital yo. Package dijital lan kòman li ye? So nòmalman, w ap wè ke nou gen pwomosyon nan moman an kote ou ka itilize l pou 295 dola, w ap gen aksè ansanm avèk li pandan 3 mwa w ap etidye. Ok, pandan 3 mwa. So nòmalman, si w se yon moun tou ki vle fè yon sèl peyman pou ou menm pou ka pran li pandan 1 an, ou kapab itilize yon package 775 dola, ok, pou ou menm pou lanse biznis sa. Kote ke w ap fè yon sèl peyman, w ap fè 1 an, ou p ap bay yon goud ankò. Ok? Pou sèlman 775 dola. Ok? Nou toujou rekòmande package sa. Poukisa? Paske lè w ap aprann, ou dedye pou menm pou kapab aprann yon bagay, epi pou kapab gen diplòm ou. Ok? Nou genyen package e-commerce lan, ki se yon package ke ou menm w ap bezwen 295 dola pou menm pou lanse biznis lan ansanm avèk li. Kounye la ou kapab itilize li pou 1 an tou pou 700 dola, si ou menm ou vle itilize l pou 1 an. Pa bliye w ap gen klas anrejistre, w ap genyen w ap gen moun ki pou travay ansanm avèk ou, pou yo revize e-shop ou an pou ou, ok, epi software ou, tout bagay sa yo, kòman, tout bagay sa yo pou yo menm y ap ede w nan sans sa, ok. Pa bliye ke nan menm trading nan tou w ap jwenn klas anrejistre, w ap jwenn analiz, ok, analiz live, ok, epi w ap jwenn software an tou, epi kòman pou menm pou itilize li, ok. Tout sa yo w ap jwenn yo nan sistèm nan imedyatman ke ou menm ou fè enskripsyon nan, ke ou menm ou gen aksè ansanm avèk package ou an. Pa bliye ke, nòmalman mwen menm lè yo te prezante m biznis lan, premye sa m te di, m te di m pa t gen lajan. Ok? Pandansetan, m ta fè 12 a 13 wòltan nan yon travay. Si jounen jodi a m pa fè 12 a 13 wòltan nan yon travay ankò, se paske mwen te prè pou m aplike yon bagay ke yon lòt moun t ap moutre mwen. Ok? So, sa vle di m pa t gen vrèman ego mwen jis nan tèt mwen, sinon mwen te prè pou m aprann. Ok? So, nòmalman, m pa konnen ki moun ki voye w vin gade videyo sa, men si ou menm ou fin gade li, ou wè kisa ou menm ou vle itilize nan biznis lan, oubyen si w pa konprann yon bagay, fè capture d'écran lan. Ok? Voye li bay moun nan, di li men sa ke ou menm ou pa konprann pou li kapab esplike w li pi byen. Ok? So, pa bliye depi ou menm ou gentan prè tou, se sèlman ekri moun nan, di l ou gen package ou an, ou konn ki package ou vle, montre w kòman pou fè enskripsyon lan nan paj lan. Ok? Fason ke ou menm ou ka peye se PayPal, Cash App, non, PayPal epi Visa oubyen kat kredi. Ok? Sèlman ou gen mwayen sa yo pou peye. Sèlman si w se moun k ap viv nan yon lòt peyi tou pa gen mwayen sa yo, pa bliye ekri moun nan, mande li enfòmasyon, ekri coach ou an, ok, coach ki pi pre, ann di konsa, ki pi pre w lan, pou w ka mande li plis enfòmasyon, kòman ke ou kapab fè enskripsyon nan e kòman li menm li kapab ede w. Se yon plezi pou mwen pou m te la ansanm avèk ou. M espere ke ou konprann tout enfòmasyon e si toutfwa ou pa konprann li, pa ezite poze kesyon ansanm avèk moun ki an kontak ansanm avèk ou an. Ok? So, nòmalman, se yon plezi epi let's go, bye bye.